Byenvini nan yon nouvo videyo konplete tèks biblik sa a. Nan videyo sa a, n ap di w yon tèks biblik epi n ap kite yon espas vid ou menm pou konplete l. E si se premye fwa w gad videyo nou yo, nou envite w pou abòne avèk chanèl la, w a kite yon kòmantè, w a di nou konbyen kesyon ou reponn. Nan videyo sa a, an total, n ap poze w 10 kesyon e pou chak kesyon, w a gen 4 opsyon de repons. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou li Bib ou chak 1 an. Si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou li Bib ou chak w al legliz. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou li Bib ou chak jou. Konsa, ann nou kòmanse. Premye kesyon, konplete tèks biblik sa a. Si yon moun ap viv nan, ti pwen ti pwen, li vin yon lòt moun, bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Ki repons ki vrè? A, Lachè. B, Lemonn. C, Lalwa. D, Kris la. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki vrè a se D, se Kris la, daprè 2 Korentyen 5, vèsè 17. Li di si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Dezyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a, ti pwen ti pwen, viv ak kè poze ak tout moun, mennen yon lavi apa pou Bondye. Ki repons ki kòrèk? A, Mache. B, Chèche. C, Dèyè. D, Renmen. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B. Dapre Ebre 12, vèsè 14, li di chèche viv ak kè poze ak tout moun, mennen yon lavi apa pou Bondye. Twazyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Pa gen pi bon jan ou montre jan ou renmen, ti pwen ti pwen, ou, pase lè ou bay lanmou w pou yo. Ki repons ki kòrèk? A, zanmi. B, Bondye. C, manman. D, madanm. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se zanmi, daprè Jan 15 vèsè 13. Li di pa gen pi bon jan ou montre jan ou renmen zanmi w pase lè ou bay lavi w pou yo. Katriyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Kounye a, nanpwen okenn, ti pwen ti pwen, pou moun ki fè yon sèl kò ak Jezi Kris. Ki repons ki kòrèk? A, diferans. B, danje. C, kondanasyon. D, peche. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, daprè Women 8, vèsè premye, li di, Kounye a, nanpwen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò ak Jezikri. Senkyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Pa fè, ti pwen ti pwen, Bondye a lapenn, paske Lespri Bondye a se mak letanp Bondye sou nou. Ki repons ki kòrèk? A, kò. B, Sentespri. C, lalwa. D, Kris la. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B, se Sentespri, daprè Efezyen 4, vèsè 30. Li di, pa fè Sentespri Bondye a lapenn, paske Lespri Bondye a se mak letanp Bondye sou nou. Sizyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Peche peye nou kach, li ban nou, ti pwen ti pwen. Men kado Bondye ban nou gratis la, se lavi ak Jezi Kris. Ki repons ki vrè? A, lanmò. B, lavi. C, espwa. D, asirans. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se lanmò, daprè Women 6, vèsè 23. Li di peche peye kach, se lanmò li ban nou. Men kado Bondye ban nou gratis la, se lavi ak Jezi Kris. Setyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Se paske li renmen nou ki fè li, ti pwen ti pwen, nou, nou menm ki mete konfyans nan li, sa pa soti nan nou menm menm. Ki repons ki kòrèk? A, padone. B, chache. C, sove. D, delivre. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D, se delivre, daprè Efezyen 2, vèsè 8. Li di se paske li renmen nou ki fè li delivre nou, nou menm ki mete konfyans nan li, sa pa sòti nan nou menm menm. Uityèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Nan, ti pwen ti pwen, Bondye kreye syèl la ak tè a. Ki repons ki kòrèk? A, fen an. B, kòmansman. C, Labib. D, jaden Edenn lan. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B, se kòmansman, daprè Jenèz premye, vèsè premye. Li di, Nan kòmansman, Bondye kreye syèl la ak tè a. Nevyèm kesyon, reponn tèks biblik sa a. Se pou pawòl ki nan liv lalwa toujou nan, ti pwen ti pwen. Ki repons ki kòrèk? Kè ou. B, men ou. C, bouch ou. D, tèt ou. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se bouch ou. Daprè Jozye premye, vèsè 8, li di se pou pawòl ki nan liv lalwa a toujou nan bouch ou. Dizyèm kesyon, konplete tèks biblik sa a. Se li menm ki pap kite ou pran nan, ti pwen ti pwen, li pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. Ki repons ki kòrèk? A, pèlen. B, pyèj. C, peche. D, konplo. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se pèlen, dapre Sòm 91, vèsè 3. Li di, Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. Si w renmen videyo nou sot fè a, ou konn sa pou fè deja, se abòne avèk chanèl la e aktive notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo n ap lage chak madi nan 6 zè. E pa bliye kite yon kòmantè, w a di m konbyen kesyon ou te reponn.